Medam e mesye, yon gran salitasyon spesyal pou nou menm. Èske w te konnen vandredi ki te 23 avril 2021 an, Prezidan Jovenel te vizite Okay, spesyalman komin Sen Lwi di Sid? Gen anpil moun ki toujou di prezidan an se prezidan ki bay manti, men nou pral rakonte w poukisa prezidan an te vizite komin sa a ki rele Sen Lwi di Sid la, nan ki objektif, e lè sa a tou ou pral wè ansanm avè nou èske prezidan an bay manti. Avan menm nou rakonte w pou w kapab detèmine si prezidan an sa ou pa sa, kite m rakonte w pou m di w Sen Lwi di Sid se yon komin ki sitiye l ant Aken e Kavayon. Li fè pati de awondisman Aken an. Se yon komin ki sitiye l a 128 kilomèt kare de Pòtoprens, kapital la, swa 3 zèdtan nan machin, gaz kole w rive la. Ebyen, selon istwa, an 1508, Espanyòl yo pral debake nan bè sa a, kote yo te pral rele l Villa Nueva de Yaquim. An 1655, Anglè yo pral debake nan bè sa a, yo pral chase Espanyòl yo, ebyen, lè sa a yo pral rele l bè de Cromwell. N ap vini avèk ti istwa sa, se jis pou nou kapab montre w kisa, kiyès Sen Lwi di Sid sa a li menm li ye. Ebyen, de la, Fransè yo pral vini, swa an 1677, ebyen kisa mesye sa yo pral fè? Yo pral kouri dèyè Anglè yo ki te deja rele bè sa bè de Cromwell. Lè yo pral kouri dèyè Anglè yo pral chanje non sa a, an 1721, yo pral rele l Sen Lwi di Sid. Ebyen nou di w se yon vil ki trè koul, se yon vil ki bèl. Ladan l, nou gen 8 seksyon avèk 75 mil moun. Li gen yon sipèfisi de 187,28 kilomèt kare. Ebyen, Sen Lwi di Sid, se yon ti komin ki byen trankil. Nou pral wè sa, se parapò a vizit prezidan an pral fè ladan l, kote nou pral wè tout moun byen trankil, sekirite prezidan an pa t menm la pou li. Kisa prezidan an te al fè la? Vizit prezidan an se te nan kad yon pò entènasyonal ke yon gwoup moun nan Sid te mete ansanm, peyizan malere menm jan avè m, swa 1500 moun te mete ansanm pou yo te kapab rann posib yon pò entènasyonal kote pou yo fè komès. Pò sa a pral kòmanse depi ane 1996, kote Leta peyi Dayiti ta pral neglije l. Ebyen, Prezidan Jovenel ta pral debake lòt bò sa a, malgre anpil moun tou pa t konn vizit la. Men kisa ki te fè Prezidan Jovenel debake nan Sen Lwi di Sid? Prezidan an ta pral debake gras a yon petisyon yon pakèt jèn moun nan dyaspora e nan komin nan, nan tout Okay te pral fè ansanm pou yo te kapab mande prezidan an prese prese pou l bay yon repons avèk pò sa a ki kanpe la a 25 lane. Kisa ki yon petisyon? Yon petisyon se yon rekèt yon gwoup moun ekri pou adrese yo a yon otorite oubyen yon moun kèlkonk pou yo pote yon plent, pou yo fè yon demand, swa pou yo bay opinyon yo, eksetera, fè presyon sou Leta oubyen yon pati nan prive a pou kapab reponn a demand moun sa yo. Ebyen moun Sen Lwi di Sid gras a Rolandi Derosier, mesye. Gras a yon pakèt moun, tankou Fritz Clermont, Nazaire etc. Ebyen petisyon sa pral rive jwenn prezidan an. Prezidan an pral debake nan komin lan pou l al pale. Nan deklarasyon prezidan an te fè, nou kapab wè prezidan an te fè yon ti mouye ansyen prezidan li, kòlèg li ki se Michel Martelly, kote li te di menm lè se prezidan an ki te bay aksè, men Leta te dwe pran ka moun sa yo an konsiderasyon. Pi lwen, prezidan an te pral fè deklarasyon sa a kote mwen panse li pa t fè yon deklarasyon pou l te di m ap bay Senlwi 8 kilomèt wout. Men moun Senlwi, jounalis ki te la yo fè yon kou entelijan kote yo pral lage bagay la, men se sa k fè nou pral wè nan yon tweet prezidan an pral fè, li pral di li otorize pou minis travo piblik fè 8 kilomèt. Nan vizit sa a, prezidan an te akonpaye avèk minis TPTC a ki se Mador Jean Félix. Ebyen sitwayen sa a ta pral pran lapawòl konsènan wout sa a. Nan deklarasyon prezidan Jovenel pral fè, e sa k fè m pral di nou pafwa m konn di prezidan bay manti, li pral di mwen panse fòk TPTC avèk leta ta dwe avanse ak pwojè sa a kote pou yo ta fè 8 kilomèt. Prezidan an pa t fè pwomès, men lè popilasyon an pran mesaj la, yo dekòde l, yo lanse l, prezidan an te oblije fè yon twit pou l te di li bay otorizasyon pou yo fè l. Bravo moun Senlwi, bravo moun Okay, nou fè kou sa. Sa vin moutre m konprann ke gras a petisyon sa a nou pral fè a, nou fè a, moutre m aklè ke Leta peyi Dayiti, nou pa t bezwen nan kraze brize pou nou jwenn sa nou bezwen. Gras a petisyon sa a, Senlwi pa t tire wòch, Senlwi pa t tire bal, yo pa t boule kawotchou, ebyen gouvènman an te tande. Mwen panse, ide sa a, mwen panse, sa moun Okay fè, moun Senlwi fè a, tout peyi Dayiti ta dwe pran l kòm yon egzanp pou yo mande sa yo bezwen san kraze brize. Nou kapab jwenn sa nou bezwen san kraze brize. Ebyen prezidan an pwomèt l ap fè wout la. E sesi pandan m ap pale avè w la, yè a jodi a, gen materyèl ki kòmanse debake nan Sen Lwi di Sid pou travay sa reyalize. Nou bat bravo pou tout moun sa yo ki te kanpe an kwa pou yo te fè travay sa a e nou felisite tout moun Sen Lwi di Sid pou bèl travay sa a. An nou kontinye fè presyon sou Leta a, se yon devwa, se yon dwa pou Leta a tande nou, pou li ba nou sa nou bezwen. Men nou pa bezwen kraze brize. Non pa m se Ansto Joachim. Si w renmen ti bout videyo sa a, mesaj sa a, ou ka ede yon zanmi w tande l pou li konn istwa peyi Dayiti, pou li konn istwa Senlwi, epi pou li konnen avèk pò entènasyonal sa a, kòman Senlwi, kòman Okay, kòman tout peyi Dayiti pral taye banda yo. Mèsi, mwen renmen nou tout.